lè yo vann Jozèf, Jozèf ap kriye, Jozèf panse se yon mal yo fè. Pwofèt Kenny t ap ouvri nou lè sa, li di e pa yon mal yo fè. Se yon byen yo fè Jozèf. Paske pou sòti kot papa Jozèf ye a, pou ale ann Ejip, ou bezwen anpil kòb. Nèg yo peye transpò Jozèf. Nèg yo peye transpò Jozèf. Yo peye transpò Jozèf. Èske legliz la la? Poukisa Bondye kite moun jalou e nwi w? Ou konn poukisa? Paske w pa wè Bondye, ou ka vag. Men lè w sonje frè entèl, si w pa ranje kò w, l ap fann ou, ou oblije pran fòm kò w. Bondye itilize moun ki jalou de ou pou korije w, pou w fè w fikse, pou w rantre nan destine w. E sa fè w mèt fè sa w fè, w ap genyen moun ki jalou de ou. E sa fè, wè, ban m di w yon bagay, wè moun ki kritike w, Pito w plis tande yo ke moun k ap aplodi w. Paske wè moun ki kritike w, li p ap chache bon bagay. Se sa k feblès la menm li chache. E depi yo di l, pa jistifye. Jis korije l epi fikse. Korije l, fikse. Korije l, fikse. Korije l, fikse. Korije l, fikse! M pa bezwen moun aplodi m. M bezwen moun k ap di, frè Orès, sa pa bon. Chanje sa. Moun ki konnen m konn sa, m p ap jistifye. Mèsi sèvitè. Tout glwa pou Jezi. Epi m ap fikse. E si w konnen w fè l. Paske gen moun lè l di w avanse, se yon tou l wè l men w tonbe ladan l wi. E pa tout avans ki bon avans non. Gen avans se nan yon tou l ye. Se ou konnen si se yon tou ou pare pou mwen. Men mwen menm m konnen kit ou de kè, kit ou pa de kè, m pran pawòl ou a epi m ale avè l. Ou pa ka anpeche moun.